Bonswa tout abòne m yo. Jodi an la, m pral prepare yon ti prank pou nou. Men prank sa, m pral fè l sou mari m, m pral rele l nan telefòn pou m di l konsa m gen yon moun ki ban m yon kalòt pou m ka wè reyaksyon l. Fè yon ti tan. Yeah, hello. Hello, chéri. Yeah. Ou gentan sòti? Non, m sou wout la, m soti. M tèmine tout sa m ap fè la. Ok. Kòm talè a ou t ap poze m kesyon sa m genyen, m vle, sa m genyen an m pa t vle di w li paske m pa t vle sa fè w mal. Mwen cheri, ban m di w bagay, san m pa dekoupe w twòp. Menm avè w, lè de moun ansanm, lè de moun ansanm, nou marye, jan ba la di a, nou vin fè yon sèl, sa pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Ok, ok. Dakò, m konprann sa. M konprann sa, paske m pa di w sa, m ap fè w pase yon move jounen, bagay sa yo. So. Non, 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 pa pou di sa. Sa vle di, gen de bagay lè w pa vle di yon moun li, fò w ka aple ipokrizi tou. Gen moun nan rele w. Yeah, yeah, m konprann sa, cheri. Ekout. Ou fè yon fake souri pou moun nan pa enkyete. Ou konprann? Yeah, m konprann sa. E pandan maten an, pandan m deyò an, m t ap pale a yon moun, yon zanmi m ki te vin kote m, pandan m ap pale avèk li konsa. Li ban m yon kalòt. Kiyès? Yon moun ki ale l ban m yon kalòt. Ki moun sa a? Yon zanmi m ki te vin kote m maten an, m t ap pale avè l deyò, li ban m yon kalòt. M pa konprann sa w di a. Yon zanmi w? Wi. Kounya la. Ki zanmi w sa a? Yon moun m byen avè l, yon ti nèg. Kounya pandan m ap pale avè l, li ban m yon kalòt. M pa konprann. Ki l fè ba w kalòt la? Why? Poukisa l ba w kalòt la? M pa konnen, gen de moun ki brital cheri. Non man, w ap eksplike m li byen. Kòman ti nèg ou byen avèk la? Kòman zanmi w? Non, sa w eksplike m ba la byen. M pa kwè yon moun te ka yon moun, yon moun nòmal konsa, li te bon kalòt. So, m t ap pale yon bagay ansanm avèk moun lan, epi l ale ban m kalòt. Paske m pa konprann. Sa vle di, si w pa dwe moun nan, non, si w ap di m ba la, di m ba la klè e byen. Ou konprann? Di m li klè. Vin klè, vin dwat, vin dirèk. Bagay twò, bagay twò moun ou di a. Cheri, se yon prank pou fè sou ou. Alo? Alo? Yeah, yeah, m ap tande. Se pa vre. Se yon prank, papi. Ou te gentan sezi? Non, m t ap kouri a ti kè m nan pou m konn ki rapò, m pa konn nèg ki nan leve yon moun. Si pa nèg ou, bon nèg leve bon kalòt, fò nèg a nèg ou te ye kanmenm. Ou t ap kouri achte ti kè w. Atye m tande cheri. Ebyen ok, n a pale talè. Sou prank li te ye.